cheri, sa w konnen men nou mèt ale wi frè m, mwen menm ou konnen. Ah, woy, sa ti dam sa bezwen nan bouda menn? Ah, apèn m fin fè bagay la, depi w wè l rele m menn se bagay la m fin fè menn. Ah, menn, m kòmanse rayi manzè menn. Alo? Woy, m lakay la wi menn. Ah, m malad, m lakay la, m kouche, m malad. Non, m pa si tèlman mal non, men anpil, m malad anpil. Si w ap vini pase wè m, ou pa bezwen met nan tèt ou sa w panse a non. Kòman sa? Bon m di w met nan tèt ou sa w panse a. Enben oke. Enben, timoun sa yo sèl anmède moun menm. Mwen ta si nan m parèt la menm. Se nan chanm mwen m ap ye la sa. Wè la, m ap depase anndan nèt. Nèt, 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 nèt. Li vini, wi, woy. Fò m ta voye sa anlè. M ap voye tout anlè nèt. Lè li vini, l ap vin anndan lib. Ye, bòs mwen. Yo, yo, talè menn, m pral di w yon bagay menn. Wè, aprè 2 minit rele m. Kote moun k ap vin la, pou di m yon bagay epi l ap kwè ladan l. Tande menn. Fè rapid wi, rele m wi frè m. Yes. Ciao. Kèt menn, fò m rele patnè ankò. Misye ka blo m wi menn. Si misye blo m la menn, li pap bon pou mwen non menn. Manzè deja cho deja, li fin fè m anemi menn. Kèt menn. Kò la e priye m ta priye w manzè wi menn. Ay kaka misye ap fè m la menm. Yeah. Sa kap fèt menn? Sa w konnen menn, m te bliye di w yon bagay menn. Ou wè lè manzè vini, m ap ekri w yon mesaj. Depi w wè mesaj la monte ou mèt rele m. Yeah, depi w wè l moute rele m. Sida menn. Wi menn. Kiyès menm? Mwen menm. Ah, m ta mèt rantre menm. Yo, retire sa la yo. Retire menm, lè manman w parèt la menm, pale anpil menm. Yo wè kapèt sa sal la menm, e jou mwen wal manman menm, chita la menm. Yo, yo, menm, chak jou vin nan kay mwen menm. Oh, m pa gen dwa pou m vin lakay ou chak jou? M pa di w pa gen dwa non. Men w vin lakay mwen twòp menn. Ou wè jan w kòmanse chèch menn, ou wè menn. Tout san m kòmanse ale menn, tout enèji m se nan ou menm yo ye. Ou wè menn, ou wè jan w ap gwo. Bon, m ap byen manje, m ap byen bwè, m ap. M pa nan bagay sa non menn, kisa w pot pou mwen la menm? Banm sa w pot pou mwen la menn, si w pot yon bagay. Men sa m pote pou ou paske m wè w pa gen bann nan sa m pote pou ou paske m wè w pa ka. Sa m pa gen? Ou pa gen bann epi m wè w pa di mwen sa m pote pou ou. Sa sa ye la? M pote yon bagay pou ou w ap mande m. A e sòs fwa li ye cheri, ou ka tchwe m wi. Li p ap tchwe w. Sa m fè sa? Genlè e pòt la wap fè bon fèm pòt la. Non cheri, m pa ka sèvi avèl vre. Non m pote pou ou. Woy, bon m di w m pa ka sèvi avèl vre. Talè, m gon patnè k rele menn. Yo! Yeah man, wi man, doktè a di m fè sida wi man. Kisa m tande la? Sida tou? Ah tande cheri, m pale a yon zanmi m. Zanmi m, misye e bon zanmi m li ye. Depi l konnen yon bagay li toujou rele m man. Wi man. Yo m ap rele w talè man, m ap planifye amenaj mwen an la man. M fè sida man. Ah man. M kòmanse rayi tèt mwen wi menn. Kèt menn. Cheri m gen sida m pa ka fè anyen avèw vre. Anpil. M pote bagay pou ou pou sa. Men sa m pote pou ou. Oh cheri, kabwèt la ka pete ou pa konn sa? Menm si li pete. Cheri m pa fè bagay menm. Oh men m pote bagay pou ou. M pa fè bagay m pa ka sèvi avèl menm. Menm si li pete sa pa anyen, kit li pete kit li pa pete sa pa anyen m pote. Cheri dezole m pa ka fèl. Anben. Oh!